pa dat mennaj mwen di l ap vin wè m la, m poko wè l toujou. Bonswa cheri. Bonswa. Dat ou fè m tonbe la a? Ah cheri, ou konnen, m te gen kèk aktivite m ta pre fè. Sa k fè m pa t janm vini. Ah, ou fè m kanpe twòp. Ah. Non, ou konnen cheri, se pa fòt mwen non, se sa k fè m fè w kanpe konsa. Ou konnen ou pa ka vin lòt nenpòt ki jan. Ou konn bagay. Ou toujou fre wi, sa k pase? Ou konn bagay la cheri, ou konnen manman m lòt bò, papa m lòt bò, tout fanmi m lòt bò, bagay sa fò m toujou swag. Bon lòt semèn nan cheri, se pa la n ap rankontre. Nou pral nan gwo restoran nan vil la, bagay sa yo. Ou konnen manman m gen pou l vin pran m, m ap tou ale avè w, ou konnen m pa ka viv san ou cheri. Sa bon, m pa sispann kanpe bò lari a. Ou pa bezwen pale cheri. A di, wè machin mwen, se paske machin mwen an nan garaj. Sa k fè jodi a ou pa wè m sou bagay sa yo. Cheri, piga se nan men zanmi w ap mache prete rad non. Non cheri, nan men zanmi, ah cheri, w ap gafyalize m men. Nan men zanmi, m pa janm fè bagay sa prete rad nan men zanmi non. Ou pa bay mari w respè li. Wè cheri, wè. Bon gad yon ti konsa. Sa se li woz menm jan avè w. Mèsi. Papa m fin prepare rad mwen mesye, m mete, kounya Ezans pran rad mwen, li mete. Kounya kote m kote m konnen m pral kwaze avè l la mesye. Chet mesye! Gade rad mwen m prepare Ezans pran rad mwen yo li vin pale a fanm la mesye, ki kaka w fè m la menm? Ki sa w ap fè la menm la? Sa sa vle di? Ki sa w ap fè m la menm? Yo, epi m ap tann ou lakay la pou pote rès bagay. E sa w fè? Oh cheri!